La, nan enstalasyon HCT a, ki se Wo Konsèy de Tranzisyon an, nou vin mande pou ke yo aplike strikteman akò 21 desanm lan. Paske jounen jodi a, li pa kòmsi m ta vle di w nan la, yon sekrè pou pèsonn, kote ke peyi sa a pa ka fonksyone konsa ankò. Twòp kidnaping, twòp tiri, twòp divizyon, twòp enterè mesken ap defann anndan peyi sa a. Se poutèt sa, nou menm, andedan konbit la, nou te rete kwè ke si tout moun chita ansanm, ebyen nou ka sòti ak yon solisyon. Se sa k fè, andedan akò e pwopozisyon dakò ke nou te voye bay gouvèneman an, nou te siyale l ansanm de tout pwen sa yo. Men, malerezman, yo pa pran akò nou an mete l an aplikasyon nan tout entegralite li, men yo respekte pwopozisyon ke nou te fè yo a prèske a 80 pousan. Donk, nou vin la a, se pou n vin mande, paske n konnen isi a, ann Ayiti, se jwèt koken, kopen ki toujou ap regle a longè de jounen. Donk, nou vin mande tou senpleman laplikasyon de lakò. E apati de aplikasyon de lakò sa a, yon fwa HCT a li menm li fin enstale, ebyen, yo pral kòmanse pase men andedan tout direksyon jeneral yo. Paske pou mwen menm, pa yon minis la a ki fè mwayèn li. Tout minis zewo, paske lè yon nèg di l se chèf, fòk ou chèf pou sèvi, men pa chèf pou vin defann enterè mesken pa w, men plito se pou vin desèvi popilasyon an. Nou remake andedan gouvènman sa a, nan sa grann majorite, pa gon minis ki prè pou sèvi pèp la, men plito pou sèvi tèt li avèk ti fanmi l. Donk nou vin mande aplikasyon akò a, senp e tou senpleman pou ke pèp ayisyen an kapab respire. Osi senp ke sa. La a se lan menm kad demokrasi patisipatif la nou la. Ayiti pa viv lan vazoulo. Jodi a, demokrasi se sèl bousòl ki ka mennen nou vè yon stabilite politik, vè yon stabilite sosyal, ekonomik e menm sekiritè. Jodi a, se jou pou yo enstale Wo Konsèy Tranzisyon. Mwen menm kòm yon moun ki se yon demokrat konvenki, mwen fè le deplasman pou m prezan la pou m gade e verifye fèy de wout e wòl prerogativ Wo Konsèy Tranzisyon sa a pral genyen la. Lè yo di Wo Konsèy de Tranzisyon, e prezidan Jovenel asasine plis pase 19 mwa pral nan 20 mwa la, lajistis poko janm fè limyè sou asasina prezidan. Lè nou gade 4 kwen peyi a, gangsterize, Channmas la la, yon pakèt deplase ki t ap viv nan è Channmas la. Si se Wo Konsèy Tranzisyon an ki ka vini pou l poze dè baliz, pou l poze dè kondisyon preyalab pou nou menm sitwayen pou nou vakye avèk okipasyon nou, n ap di Wo Konsèy Tranzisyon an byenveni. Si se Wo Konsèy Tranzisyon an ki ka mennen nou vè lèzeleksyon kredib, onèt e demokratik, nou di Wo Konsèy Tranzisyon an byenveni. Men, si se yon Wo Konsèy de Tranzisyon ki pral vini pou l simen lapagay, pou vin mete plis dezòd jan peyi a ye la, nou wè peyi Dayiti desann nan labim, lan fatra, lan lamizè, moun pa ka manje. Men si Wo Konsèy Tranzisyon an gon fèy de wout a la lèt pou l mennen peyi a vè lèzeleksyon, jodi a mesye ke ou vè l ou non, pa gen pase pa 4 chemen, jodi a pitit la rive sou lè l pou l akouche. Swa l fèt pa kouch nòmal, swa l fèt pa sezaryèn. Jodi a peyi Dayiti, fòk peyi a delivre. Malgre yo fòse jenn gason avèk jenn fanm emigre vè Lamerik Latin, vè Lèzetazini, vè le Kanada, men gon pakèt sitwayen ki kwè nan peyi Dayiti, ki kwè peyi a dwe ale vè lavan, peyi a pa ka rete konsa. Se sa k fè nou menm, antanke demokrat konvenki, nou ta swete Wo Konsèy Tranzisyon sa a, li pote machandiz la a bon pò a yon destinasyon byen defini. Nou p ap aplodi moun k ap vin fè kòb. Yon pakèt moun, dan le tan, yo enstale se pi gwo bèl machin yo genyen, se bèl kay, e plis viza, plis fanm. Men jodi a tou, nou bezwen de sitwayen di mond, moun ki gen sansibilite popilè, ki konstate moun k ap viv nan zòn metwopolitèn nan la, pi presizeman moun k ap viv nan è Pòtoprens nan la, kondisyon ekonomik, sosyal yo, sekiritè, pa bon anndan peyi a. Si Wo Konsèy Tranzisyon an pa ka respekte fèy de wout li pral genyen alalèt, kreye kondisyon sekiritè anndan peyi a, mennen peyi a vè lèzeleksyon onèt, kredib e demokratik, m panse se sèl eleksyon ki ka retire peyi a kote li a. Se sa k fè nou di, nou p ap vin aplodi yon Wo Konsèy ki pral fè tan pase, ki pral tiye lè, paske Ariel gen plis pase, pral gen 2 zan la nan tèt peyi a, peyi a regrese ekonomikman, peyi a se bak li fè. Men kòm eksperyans moun sa yo, nou wè tankou madam Hyppolite Manigat, ki son moun ki gon kredibilite andedan sosyete a, ki son entèlektyèl chevwone, ki son konstitisyonalis, se youn nan moun ki te ede redije konstitisyon 87 la, gon kouch, gon franj andedan sosyete a, ki fè madam Hyppolite Manigat kredi. Jodi a mwen menm, mwen aplodi arive konsèy, Wo Konsèy Tranzisyon an avèk fèy de wout li gen alalèt pou mennen peyi a vè yon stabilite, pou mennen peyi a vè lèzeleksyon, pou kreye kondisyon sekirite anndan peyi a, pou lavi chè bese anndan peyi a. Paske Wo Konsèy de Tranzisyon sa a, se li ki pral genyen pou l voye je sou kijan gouvèneman an ap fonksyone, ki piu k ap deplase, ki lajan k ap depanse anndan peyi a. Anpil kòb depanse yo pa bay rezilta. Anpil lajan envesti pa gen rezilta. Men kòm moun sa yo se moun ki gen moralite, moralite yo pa doutez, mwen menm kòm jenn gason k ap fè politik digdantan nan peyi a, mwen kwè nan moralite moun sa yo. Men, n ap egzòte yo ke yo mennen machandiz la nan destinasyon an, ki se mennen peyi a vè lèzeleksyon, kreye kondisyon sekirite. E Salomon Rondon, e. Viv enstalasyon! Dèyè nou ankò. Jodi a w regrèt? Jodi a m regrèt! M te konn nan lari a, m te konn fè bra kale, paske bra kale a tounen nan bouda pèp la ankò. Ti mamit diri te konn ap vann 20 dola, kounye li te gentan 40 dola. Ti espageti, ou te konn ap peye 15 dola, kounye a la e 30 dola. Bra kale a pa itilize anyen. Kounye a la nou mande vrèman dyalòg, vrèman tèt kole, an nou met tèt ansanm pou nou retire Ayiti nan sa l ye a. E m ap voye yon bèl, m ap voye yon bèl felisitasyon pou Mèt André Michel, pou Majò Michel k ap sipòte tout ekip la. An nou met tèt ansanm pou nou fè yon dyalòg pou peyi a ka avanse. Nou sipòte Mèt André Michel, nou sipòte Majò Michel. Men pase devan non, pase devan. Pase devan. Zanmi. André Michel bloke nou. Ah, Kenny nan pouvwa kounya. Wa Kenny ap rale machin. Nan pouvwa.